Jodi a, apre 1914, Etazini pral kreye yon lame amerikèn ki pral bay 35 koudeta pou mete lenstabilite anndan peyi nou an ki se Ayiti kòm manman libète. Jodi a se pa konpòteman sa Ayiti ta sipoze gen sou sèn entènasyonal la. Olye de sa, richès ke nou gen la, Etazini jodi a chwazi l fè jenosid Bèlè, li fè jenosid anndan katye popilè yo. Poukisa? Paske jodi a, o nivo sa k rele gaz natirèl, gaz, nitranyòm, potasyòm, tout sa yo nou gen kòm an tèm de valè. Jodi a l dakò l fè yon egzòd, yon egzòd, yon migrasyon atravè tout zòn Lamerik la. Li fè l Kiba, li fè l Sendomeng, li fè l Chili, li fè l Brezil. Kiyès ki fè sa? Se sistèm nan. Jodi a entèlektyèl nou gen la, se son dè entèlektyèl ki, se son dè entèlektyèl pwostitiye ki o sèvis dè klas dominant lan, ki o sèvis dè Etazini. Jodi a men rezilta Etazini la. 15 masak, mete dè moun enkonpetan anndan osati leta, jodi a k ap vasalide kòb pouvwa, kòb peyi nou an. Jodi a kòman pou fè kòmande kòb taks nou k ap peye lapolis, k ap peye tout enstitisyon yo. Jodi a, masak nan katye popilè yo, kot entèlektyèl yo, lè Jean Claude France rale la vocation d'élite. Jodi a, kot elit entèlektyèl la, kot elit ekonomik lan? Elit ekonomik lan fè kòb li nan dwòg, nan kidnapin, nan enpòtasyon. Yo p ap ka fè yon transfòmasyon sosyal paske yo esteril. Jodi a, nou soti, kòm Doktè Jean Bertrand Aristide pa t vann nou bay kolon yo, bay sistèm nan, enben jodi a nou vin rann solidarite, kòm lanmou pa gen kòmansman, pa gen finisman, enben jodi a n ap toujou pwouve lanmou nou anvè Doktè Jean Bertrand Aristide. N ap di l byenvni, vin nan tè peyi l, e la l ap pran bon enèji natirèl, bon enèji sur le plan spirituel, enben jodi a nou vin la pou n di viv Titid Dèdo Ayiti se Ayiti. 67 72. 67 72.